Ebyen, mwen pa vle vin avè l. Jan w di sa, se kòmsi se yon timoun ki ret, yes, se kòmsi se yon timoun ki, retire mit sa yo nan tèt nou. Ok? Retire mit sa nan tèt nou. Paske m wè nou gon mit nan tèt nou, oh depi tèl bagay se tèl bagay li pral fè, m pa ret avèk ankenn moun si m bezwen fè yon bagay m pa ka fè l, se granmoun mwen ye. But mwen respekte tout moun. Mwen konnen, mwen gon manbo ki kanpe avè m, m gon manbo ki sipòte m, ki la pou mwen. M t ap vin avèk manman D-Perfect sou entènèt la kòm manbo, pou lè m fin pale a manman D-Perfect, li aksepte pou l ta vin sou entènèt la, premye moun, dezyèm kòl mwen t ap fè se manbo Similòm. Manman, manman di pare wi. Li di l ap monte sou nèt la kounya pou l al fè travay li sou nèt la. So ki pwoblèm si Manbo Similòm pa t ap ka di m non, ni l pa t ap di m non tou. Entènèt la gen 60 manbo sou li. So m pa kwè se manman di k t ap vin deranje yon moun. Mwen pa yon timoun ki ret a moun ni ki pè moun. Nou pa wè se yon moun konsa m ye? M fè sa k ap bon pou mwen, sa m vle a. Pandansetan, m p ap eseye fè l pou m deranje yon moun. Ok? M p ap fè l pou m deranje yon moun. Si m t ap vin a manman di la, se bèlmè m, se manman m, manman mari m. Si manman di te rantre nan lojik vin fè maji sou Facebook, takotak ak moun, vin nan joure a moun, m t ap fin pale a manman di epi m t ap rele manman Similòm, m t ap di manman cheri, manman di ap vini wi, kòman n ap fè sa la menm? Kòman n ap fè l? Li t ap dezyèm moun mwen t ap rele pou m te di sa. Pa ta menm bezwen kòmsi kòman n ap fè sa. Manman di se manbo, manbo Similòm se manbo. Nenpòt lòt 50 lòt. Manman di pa vin sou entènèt la se pa poutèt mwen menm. Manman di pa vini paske l pa vle cheri. Ok, manman di pa vin bat kat sou entènèt la, li pa vin nan fè zen avèk moun sou entènèt la paske li pa vle. Depi 2020 m ap konvenk li pou l vini la, li pa dakò. Li di non. Mari l pa vle, li pa vle, pitit li pa vle. Ok? Li di w li prefere debat ak sa l genyen, li p ap vin sou entènèt pou l vin fè lajan, epi pou moun ap derespekte l pou l pèdi dinite l. Mwen menm tout moun se manman m. Mwen rele yo manman paske yo la pou mwen. Bon ou wè m gon ti manman lakay lan la mwen menm, se liye m ap liye kò m la pou m fè l vann kay li a pou l move avè m nèt. Tèlman m pa ka viv san li. Ti manman ou wè k ap pran swen nou la, lakay la avè m nan, ti manman sa li tankou e de je nan tèt mwen li ye. Chak jou m ap panse m di Jezi sa pou m fè madanm sa kado. Non e pa manman ti pèfèk non, on ti manman Bondye ban mwen. Ou wè ti manman sa m tèlman renmen l, madanm sa m konn gade l m santi kè m ap fonn tankou on bè. Ou wè Verity? Depi Verity fè on 40 minit deyò, nan, ke l te nan men m, ke l te nan men papa, ou wè l pete kriye. Grann nan l bezwen. Depi Verity fè on 30 minit avè w, ou wè l rete l fè on epi ou wè l ap gade tout kote. Ou pa menm bezwen nan pale anpil menm, jis pote l ba grann ni. Grann nan tou, depi ou wè l ta fè 11 è Verity nan men nou la, ou tande pòt la ap frape. Eh, fò l al dòmi wi. Fò l al dòmi Blonde, ban mwen l Blonde, ban mwen l. Wi, depi l tande vwa Verity fè, i, Verity nan men mwen, pitit mwen wi, pitit mwen pou mwen m fè pitit mwen wi. Depi Verity fè, i, oh, men, li te mèt ap fè manje, whatever sa l t ap fè a. Ou wè l ap parèt a tout kò l tou mouye, tout men l tou mouye. Woy, sa nou fè l la? Ban mwen l, manman, vini manman, vini manman. Oh! M di w Verity pa, bon, Verity rive Sendomeng. Verity, non m p ap mete l nan FB, moun, men pa moun ki nan Facebook pitit. Verity rive Sendomeng, Verity ap gade manman di l, gade l, ou wè l ap gade l. E kòmsi ou wè l confuse, l ap di sa e pa granma. Kiyès sa? Verity gade grann nan, l gade l. L ap gade grann nan, m di woy, grann l ap gade, li panse se, li ap poze tèt li kesyon, li pa ka konprann, li di e figi granma genlè chanje. Ti madanm sa. Li nan Florida. Li nan Florida. Wi, bon se konsèy m ap bay ti madanm sa pou m di l. E tèt li m ap pran la pou m wè si l a vann kay li a, paske l gon kay, pou l vann bagay li yo, pou l ka vin jwenn mwen nèt, pou l pa gen bagay malsen nan lespri li menm pou l ale. Wi, paske dèfwa l ap di m, m pral lakay, m pral pran rad. Sa deranje m lè manman di l pral pran rad. Wi. Men, wè kounye a la, e tèt li m ap fè la, wi, Lolo. Wi, m ap fè tèt li la. M di, manman, sa pou w fè de kay la, w ap peye bil, ou la, ou pa nan peye anyen. Ou konprann? M ap pran tèt li la. M pral voye 10 sou do pye l la tou. Wi, tout moun. Menm manbo Similò, m pral fè fè tèt li la. Gen lè yon ti maji pou m fè yo ba li. Lè w jwenn bon moun, ou pa ka kite moun nan ale. Ti madanm sa, m tèlman renmen madanm sa, m konn ap gade l. Dèfwa m bo l, m kwoke l, e vre wi. I love, wouch. Ooh, madanm nan mwen menm. Ou bliye, madan Alan vini, li di, mezanmi, gad yon ti madanm. Wi, oh, oh. Bon, madan Alan, lè manmi fèk vin jwenn mwen. Wi, lè madan Alan fèk, lè manmi fèk vin jwenn mwen. Madan Alan rele anmwey, mezanmi, ou pran madanm ou vin mete nan kay la sou pitit la, ou sesi ou sela. Wi, madan Alan di non Blondedy, woy, ki madanm sa mezanmi k ap gade verite a? Anmwey, madan Alan prèske fou. Lè madan Alan vin lakay la, li di Blondedy, kote w jwenn madanm sa? Oh, gadon madanm, Blonde, mezanmi peye l byen wi. Blonde, m di manmi pa la pou kòb non, manmi renmen nou, manmi pa pou kòb, manmi la, manmi. Madan Alan di, woy, gadon madanm, kote w jwenn a madanm sa? Carel, sa w ap redi konsa? Gadon koze. Oh, e nan bò sa m santi l Carel, m pa t santi l nan lòt yo. Madanm sa, bon madanm sa, ou mèt di m bay li pou D-Perfect, m p ap bay li. Ou mèt di m bay li pou nenpòt moun sou latè a la, m p ap bay li. Paske madanm sa tèlman pran swen pitit mwen byen. Madanm sa tèlman, mwen di l sa, mwen di l ou obsede a Verity, Verity obsede avè w. Se de moun ki obsede. Yo pa ka ret lwen pou lontan. Bon, dènyèman l t ale l fè, kèlke mwa de sa, l t ale l fè 2 jou lakay li. M rele l, m di m ap met Verity devan pòt la wi. M di paske m pa kapab ankò. Pitit sa ap fè m fou. Wi. Wi. M di m ap met Verity devan pòt la, m lage l atè a paske m pa kapab ankò non. Li fè woy, kenbe l pou mwen, Blonde. Jan manmi di m sa e kòmsi se yon bagay tout bon m ta pral fè. Kenbe l pou mwen, m ap vini kounya. E manje m al achte nan makèt la. M ap vini kounya, kenbe l pou mwen. M di sa vle di, èske manman panse m pral met pitit la deyò pòt la vre pou. So, mezanmi, tout moun gen plas yo, tout moun gen valè yo, tout moun gen lanmou pa yo. So. And dèfwa, tout moun gen menm valè a, lò kòmsi yo, manman Blondedy, manman Similò, manman Blondedy, bèlmè Blondedy, tout moun. Tout moun gen menm valè, tout moun gen plas pa yo, e pa gen youn ki ka ranplase lòt. Pa gen youn ki ka pran plas lòt. Gade ki jan Blondedy ye, man. Blondedy se toujou prè pou yo resevwa moun. Depi ou bon pou Blondedy, ou bon pou li, it's all good, man. Yo, fò nou konprann sa, timoun. Fò nou konprann sa. Yo, pa gon kesyon si w di w renmen Blondedy, men pou pral mete Blondedy nan sa k ap di deyò a. Yo, Blondedy soufri anpil. Mwen di nou sa chak jou. Blondedy soufri anpil. Wi, wi, wi. So, jounen jodi a, si Blondedy gon manbo Similòm, mwen menm, Blondedy konn sa, tout moun konn sa. Si manbo Similòm pa t bon, menm lè Blondedy t ap kenbe manbo Similòm, mwen t ap vin wè l atè. Non, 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 m pa t ap nan tout bagay sa yo avè l. Manbo Similòm se yon bon moun, krèm moun, kè de moun, bon moun. Moun ou wè sou Facebook, e menm jan avèk Ralph Douce, mwen toujou di moun sa. Ralph Douce sou entènèt la, avèk Ralph Douce. Ralph Douce pa gon bagay li p ap fè pou ou lè w bò kote l. Ralph Douce. Si w gen chans pou pase yon ti tan bò kot Ralph Douce, w ap fè, oh, kòman yon moun konsa fè moun sa ki te sou entènèt la? Enben, se Manbo Similòm. Menm lè w wè Manbo Similòm ap pale anpil, l ap fè bagay. Bon moun, depi w rele l la, depi w sone telefòn li la, li gentan sou de pye l. Krèm moun, bon moun, bon moun, she got your back. Lè fini, Manbo Similòm gon lòt bagay lakay li, ou pa bezwen pale avè l. Ou pa bezwen pale a Manbo Similòm pou l gentan konn kòman pou l kore w, kòman pou l kanpe avè w. Ou pa bezwen pale avè l anvan. L ap gentan etidye l. Yes, l ap gentan etidye l. Ou pa bezwen gentan di l manman men sa. Tankou on di la, yo kenbe w nan bouzen la, ou pa bezwen rele l pou di manman, yo kenbe m nan bouzen non. Depi moun nan ta gentan rele l, l ap gentan konn kisa pou l di. Wi, Blondedy te fèk la, l fèk ale wi, ou pa jwenn li? Non, l te fèk la. Tèlman se yon moun ki entèlijan. Anpil, anpil. Li entèlijan, l ap gentan etidye l. L ap gentan konnen. Ok, l ap gentan konnen. Men LS Special anba live la, li di manbo a renmen w, mwen jis swete li konprann sa w di yo. LS Special se yon moun ki renmen manbo Similòm tou. M gen mesaj li nan inbox mwen la k ap di, lè yo t ap di foto m nan peristil, bagay sa yo k ap di, Blonde, pa okipe moun non, kenbe manbo a, kenbe manbo a, li se yon bon moun. Foto a la, Li pa deranje m non. Ok? Di, kite foto a. Bon mwen menm LS Special gen de bagay li konn ap di m anba post mwen, mwen menm wi, l ap sipòte l renmen an wi. Dèfwa m konn gade l m di m ta fout tifi sa yon gwo kout pwen nan tèt. LS Special se yon moun ki blant. Li pa nan kache men tire wòch avè w. E sa anpil moun pa konprann. Se pa yon pwoblèm li gen avè w. Menm mwen menm dèfwa. Ban mwen l raw, ban mwen l raw. Yes. LS Special se yon moun ki blant, li, sa l ap di w la, li di w li se pa yon pwoblèm li gen avè w. Li gen dwa renmen w. M di w mwen menm, mwen menm ki mwen menm. LS Special konn gen bagay li konn ap di m wè Blondedine yo ap fini avè l anba post la, m pase m ri, m pa m kite yo fini avè l tèt. Tèlman se yon fi ki pa. Ou konnen dèfwa w fè bagay, ou konnen Blondedine yo pral blanchi bouda w. But apre sa ap di, eh, ti Men yo kenbe m wi Jason di Perfect di kounya lè m mande manbo a pou ou epi l di m ou ale yo ou pa ale se pa vre? Yo kenbe m.